direksyon lekòl la, ansanm ak pwofesè yo, espesyalman yon komisyon nou mete sou pye nan lekòl la pou kapab prepare, òganize jan de aktivite sa yo, nou estime ke li te ekstrèmeman enpòtan pou nou di tout moun kilti nou, se sa ke nou ye. Se pa non sèlman sa nou genyen non, men se sa nou ye, se sa ki fè nou. E kòm moun, kòm Ayisyen, nou se kreyòl. Se kreyòl la ki fè nou ye sa nou ye a. Se kilti nou ki fè nou sa nou ye a. Nou pa sa nou ye a an deyò de kilti nou. Nou pa sa nou ye a tou non plis si n ap neglije kilti nou ki se ayisyen, ki se kreyòl. Donk, jodi a fwa sa a, ou kapab di nou kisa k gen ladan l, paske nou wè gen bèl ekspozisyon. Èske gen manje tou nan fwa jounen sa a? Alò, nan fwa la, nou genyen, nou te gen yon konferans avèk akademisyen Christophe Philippe Charles, e nou genyen tou dans ke timoun yo danse. Nou genyen yon ansanm de jwèt ke petèt nou pa, nou neglije ke nou genyen. Nou genyen tou manje, nou genyen bwason tou, nou genyen ji ke timoun yo fè. E tou sa yo se pwodiksyon timoun yo, tankou nou genyen chanmchanm la, nou genyen pistach griye, nou gen mayi griye, nou gen tchaka, nou gen tonmtonm, nou gen diri ak lalo. Si w kapab voye je w talè a, ou te kapab wè m t ap bwè yon ti te anmè. Se sa ki nou menm. E se tou sa yo, yon ansanm de bagay, anpil lòt bagay ke m pa site. Se sa ki fè, ki ranpli jounen aktivite a jodi a. Nou wè paran yo reponn epi anpil timoun abiye an kreyòl. Èske gen yon motivasyon? Se premye ane nou òganize aktivite sa a? Alò se premyè fwa. Nou toujou pale de jounen sa a avèk timoun yo, eksplike yo nan kad kou ke yo genyen. Men se la premyè fwa ke nou menm nou deside pou nou fete grandyozman jounen sa a ane a. E se tout moun ki mobilize. Se tout moun. Sa w wè la a, se motivasyon paran yo, mobilizasyon yo, lanmou timoun yo, motivasyon ke yo gen lakay yo pou jounen an. Se sa ki bay tout sa w wè la a. Ou konprann? E se sa k fè w wè tout moun abiye kreyòlman. E tout moun manje kreyòlman. W ap wè y ap bwè ti te yo, y ap manje ti kasav yo, ou konprann? Ap manje ti konparèt yo. Se tou sa, se tout moun ki mete men ansanm pou sa reyalize. Men si ta manke yon bagay jodi a nan fèt la, si ta manke, ki sa ta ye pou ou? Mwen pa wè anyen. M pa wè anyen ki manke. E tou senpleman mwen vle pwofite okazyon an pou m apresye, pou mwen onore, pou m remèsye tout moun ki fè efò pou la a. Nou gade non sèlman nou gen paran yo, nou genyen nou menm jounalis yo, nou genyen Edupol ki pa janm lage nou ki la, nou genyen komisarya de Pòtoprens ki jere lari a deyò a pou nou. Nou genyen tout moun, se tout moun ansanm ki mete men. Se tankou nou pa manke anyen. Gen yon kesyon yo te poze talè a. Nou menm nan lekòl, frè, pè yo, èske nou mete lang kreyòl la an valè jan nou fete l nou 28 lan? Èske lang kreyòl la nou menm nan lekòl Sent Trinite, nou mete sa an aplikasyon? Wi, nou fè sa. E fòk mwen di ou, semèn nan nou pran yon rezolisyon nan lekòl la, ke chak mèkredi se jou kreyòl. Sa vle di apati de semèn k ap vin la, chak mèkredi se jou pou tout moun pale kreyòl. Se sèlman kreyòl k ap pale lekòl la. N ap moute drapo an kreyòl, n ap fè tout kou k ap fè an kreyòl an kreyòl, pou nou wè si n a kapab mete an valè davantaj kilti nou. Donk ou espere ane pwochèn nou gen yon bèl jounen konsa ankò? Wi, nou espere sa e nou espere ke l kapab pi bèl toujou. Ou gen yon mo alega de tout moun ki te vin patisipe e moun k ap gade ki ta renmen konnen kisa lekòl Sent Trinite ap fè nan peyi an? Alò, mo pa nou, kòm responsab lekòl Sent Trinite ki se pwopriyete Legliz Episkopal Dayiti, se dabò remèsye tout moun pou atansyon yo, pou deplasman yo, pou tan ke yo pral envesti nan gade anfèt aktivite a. Nou espere ke se kap yon tan envesti. E dezyèm bagay ke nou genyen pou nou mande yo, se pou ke yo toujou sonje Nou se Ayisyen, nou se kreyòl. E kòm Ayisyen, kòm kreyòl, nou dwe mete tèt nou ansanm. Nou dwe konprann ke nou tout se yon sèl. E pou sa, pou nou travay, pou nou kapab soti nasyon nou nan sitiyasyon ke nou ye. E se pa pou san rezon nou toujou di l, men anpil chay pa lou. M panse ke jounen sa mesaj ke n ap voye bay tout moun, se raple yo ti pwovèb kreyòl sa ki di men anpil chay pa lou. Ansanm nou kapab, ansanm nou pi fò, an nou mete men kreyòlman pou nou kapab avanse pi lwen. Nou te gen yon tèm pou jodi an. Tèm nan se kilti m se idantite m. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Nou wè w gen 2 bèl elèv ki kanpe avèk ou. Wi, se 2 elèv lekòl la ki akonpaye mwen. K abiye an Ayiti. Fè youn, ban nou, ban pale avèk youn. Wi, avèk plezi. Avanse non. Kè sa Mwen se Edmond Restè Mwen se Mwen poze kesyon. Ou gen yon dènye mo pou moun k ap gade yo? Sa m ap di, se pou tout lekòl ki pa òganize, pou yo òganize pou sa, paske fò nou mete lang nou an valè, fò nou onore lang kreyòl nou. Se pa sèlman lang, lòt lang yo tou, fò nou pale tout lang. E lang nan se pou nou ye, se Ayisyen nou ye, fò nou onore lang nou. Non pa w? Non pa m se Michelle Jean Charles. Depi w wè. E Alix, bon chache, al, e gen lòt ti machin, mete, mete. Mete, mete. Sa e pou medam, ti bagay nou an liy genyen. Sa? Wi. Y ap jwenn li, y ap al pase. M ap voye link la ba yo. Depi w wè. E Alix, bon chache, al, e gen lòt ti machin, mete, mete. Mete, mete. Sa e pou medam, ti bagay nou an liy genyen. Sa? Wi. Y ap jwenn li, y ap al pase. M ap voye link la ba yo. Mèsi pou vwa m ki ka pale tou sa nan mwen pa ka jere, pou zòrèy mwen ki ka tande yon frè m ki bezwen pale, lò pwoblèm yo vle bwote l. Mèsi pou moun ki pa jije m, ban mwen lanmou lè yo kwaze m, toujou vini pou yo ba. Alò, yo fè mwen menm m pa konn sa m ap fè. E m ta renmen yo kontinye konsa paske m p ap ba w manti, monchè mwen menm mwen epate, mwen anfen. Men jodi a, si ta gen yon bagay ou ta bezwen nan lekòl la, ou wè ki manke nan lekòl la, se kisa ou ta renmen di Pè Rico ki manke nan lekòl la jodi a? Monchè, ou wè Pè Rico, misye pa gen anyen. Mwen menm m espere, gade mwen m pa gen anyen m ap ka di l paske l konn sa pou l fè deja. Donk èske ou manje, ou patisipe nan sa k gen la yo? Wi, paske mwen m gen pitit mwen la, mwen e fresko m pral pran pou yo talè la, lòt la li menm nan pwotokòl, ou konprann, mwen menm m pral pran yon ti diri a lalo la, ou konprann, m pral mete m anfòm pou m kontinye. Men kankou kesyon ou wè ou sot poze m nan la, ou wè Pè Rico, bon bagay. Si w ta di yon bagay anvè lòt lekòl ki pa òganize anyen nan okazyon jounen kreyòl, e lekòl ki pa pale kreyòl yo, kisa l t ap ye antanke paran? Monchè, antan, bon, lang kreyòl la deja se idantite nou, pa vre? Si ou lekòl ou pa òganize anyen, pa vre? Ann di anyen vle di ou p ap jwenn anyen. Hein? Si w pati antan anyen, pa gen anyen k ap vini non, ou konprann? Donk, sa a, se yon pwomosyon k ap fèt la pou lang kreyòl la. Èske nou konprann? Donk, fò w fè timoun nan konnen ke kilti l se idantite l. Se pa vre? Donk, mwen menm, se sa k ap fèt la. Mwen menm, bon, ki kote m prale? Hein? Si m ap aprann timoun nan chèche idantite l, m jwenn li la a. Ki wout m pral fè ankò? Hein? Donk, m pa konn si nou konprann non. Donk, mwen menm, mwen menm se nèg k ap chèche meyè fòmasyon, bagay mizikal, kreyòl, kilti pou timoun mwen. Si m jwenn tout la, m ap ret la. Mèsi anpil. Non pa w? Dakò? Mwen menm se Markelly Chérubin, m gen 3 timoun la. Mèsi anpil. Dakò? Mèsi.